E vwala, lanati gon chans pou chak moun. Ou fistre, ou gen pwoblèm, ou santi se ou k pou ta la. Men sajès pèmèt ke limyè limen kote k gen fènwa. Tout moun wè reyalite a. Tout moun wè kapasite chak grenn nan nou sou Ariana. Tout moun wè ki masisi ki gen plis kapasite. Ansi gen yon kapasite enòm paske li kolabore. Si jounen jodi a Rihanna te gen yon wòb, te gen yon rad sou li, li rele Ansi e pa tou menm. Masisi nen chire, vòlè kochon, iletre, imoral ke w ye. Si jounen jodi a Rihanna te gen yon wòb ki fèt an Ayiti sou li, se gras avèk Ansi. Nou pa janm pwoklame sa. Nou pa janm pale de sa. Paske w pa vle pou grandè sa al jwenn Ansi. Men malgre sa 4000 dola t anba zago w vòlè l. Mwen avè w nou pa menm frè. M pa vòlè sa k pa pou mwen frè. M pa pran sa k pa pou mwen my friend. 4000 dola k anba zago w la w pa t janm bay li mon frè. Ou vòlè l man. Mwen avè w nou pa menm brother. Men w toujou ap bat pou w chèche onè. Se mwen menm ki te Ariana. Se mwen menm ki sesi sela. Se mwen avèk Bestie. Masisi. Kòryas. Ou son masisi sal. Paske nanm ou sal. Kè w sal. Memwa w kout. E pa ou. Li rele Mendel. Li rele Ti kolòn. Li rele Ansi. Se yo ki fè prèv.